Kòman nou ye? Prezidan Jovenel Moïse fè nèg yo ap fè kaka. Prezidan Jovenel Moïse fè nèg yo ap fè grimas. Gade istwa Don Kato. Se menm espri sa yo ki te sou sitwayen sa a ki pèmèt nèg sa yo t al badijonnen salon diplomatik la, asavwa Sena a de la Repiblik la, avèk matyè fekal. Ebyen, pandan prezidan Jovenel Moïse ap inogire, ap travay, ap fè bèl bagay, ebyen nèg sa yo pa ezite al fè malpwòpte devan Bawon Samdi pou yo anpeche prezidan travay pou pèp la. Gras a Dye, Bawon Samdi genlè pa reponn nèg yo. Prezidan arive inogire baraj Marion yè. Anpil Ayisyen ap felisite prezidan. Konsa tou, gen anpil k ap kritike, men pa pou otan. Nou konnen se mantal Ayisyen an menm, se konsa yo ye. Yo prefere ap apresye sa k fèt nan Repiblik Dominikèn, sa k fèt nan lòt peyi. Pandansetan, yo gen tout èv pa yo a, yo pa janm admire l, yo pa janm bay anyen, anyen, anyen valè lakay yo Ayiti. Tout moun ap bay sa k deyò enpòtans. W ap wè yo rive lòt kote, fè bèl foto sou bèl plas, fè tout bèl bagay ou konnen nan lòt peyi, pwoteje peyi a, pwoteje anviwònman an, pa lage fatra nan lari. Ayiti se diferan. Mantalite nou diferan, diferan, diferan. Pou otan, sa ki pou nou, kote kòd lonbrit nou koupe, se Ayiti. Tout sa ki ap bon pou Ayiti, tout sa yon gouvènman fè pou Ayiti, yon gwoup vwayou, yon gwoup sanzave kanpe pou yo kritike w, yo di w sa pa bon. Tout nèg ap di prezidan fè yon ti rigòl. Pa vre, baraj mawon son ti rigòl. Baraj mawon son ti rigòl. Mezanmi si chak nèg ki t ap vòlè te fè yon ti rigòl konsa nan peyi a, lè konsa Ayiti te lwen. Ayiti vrèman, vrèman, vrèman t ap lwen paske t ap gen plizyè ti rigòl ki fèt pou kapab pote dlo bay popilasyon, pou kapab pote enèji elektrik, pou kapab fè elvaj pwason pou moun yo kapab manje, pou yon bout manyòk, pou yon grenn bannann, met yon ti pwason ladan, se sa nèt. Mwen felisite Prezidan Jovenel Moïse, kontinye travay. Tout tan w ap travay, w ap fè yo fè tenten. Tout tan w ap travay, ou rann tèt yo pi cho. Eleksyon referandòm nan. 27 jen cheri, se la nou pral ba yo. Chak defi yo bay Prezidan Jovenel leve yo, pa janm pran nan entimidasyon, se karaktè sa m renmen lakay Prezidan Jovenel Moïse e m felisite l pou sa. Nonm sa pa janm pran nan entimidasyon. Li rete kalm, pandan ke nèg yo ap kraze Repiblik Pòtoprens, li menm l ap travay dans toutes les provinces. Sa a bèl, sa a bèl. E konsa, kite yo, kite Pòtoprens pou yo frape nan pwovens yo. Moun pwovens yo bezwen èd, moun pwovens yo bezwen Leta a. Jodi a, moun nan Nòdès viv sa k Leta pou la premyè fwa. Yo jwenn kouran, yo jwenn baraj, yo jwenn wout. Oula! Mwen renmen ekip la, kontinye travay, 27 jen, referandòm nan, tout moun ladan! E la nou pral bat yo pi rèd, eleksyon tèt dwat. Tchaw tchaw!